Oh, gloire à Dieu. Nou beni non Bondye. Jezi leve soti vivan nan lanmò. Tonbo a vid. Au nom de Jésus. Nan Jan 19, vèsè 30, Jezi di, tout fini. Tout bagay fini. Dènye mo Jezi sou kwa a pa t yon mo defèt, men se te yon mo viktwa. Jezi pa t janm di, mwen fini, men l te di, tout fini. Mo grèk tout fini, ki se tetelestai, sa vle di tout bagay reyalize, tout bagay fini nèt, tout dèt peye nèt. Sa vle di mwen menm avèk ou, nou pa dwe anyen. Jezi peye tout dèt alakwa pou nou. Au nom de Jésus. Tetelestai vle di, Satan pèdi batay, lanmò pèdi, peche nou padone, dèt nou efase, lalwa satisfè, barikad kraze, tout chemen ouvè pou nou. Jezi pa bezwen repase sou kwa ankò. Li fè l yon sèl fwa pou toutan. Koulye a, se pou ou, èske w resevwa sa Jezi deja fin bay, ki se padon, lavi etènèl, lespwa, direksyon? Au nom de Jésus, pa kite san Jezi te vèse a, san sa a ki te koule jiska dènye gout li a, pa kite san sa a pase pou granmesi. Pa rete deyò pòt sal delivrans lan. Jezi ouvè l pou ou, li ouvè l pou mwen, m deja antre, èske ou menm w ap antre? Èske ou menm ou deja anndan pòt sa? Au nom de Jésus. Nou di Bondye mèsi. An nou priye ansanm. Papa Bondye ki nan syèl la, nou leve non w byen wo, nou egzalte w, nou di w mèsi pou mo sa a Jezi te pale sou kwa a, tetelestai, ki vle di tout bagay fini. Jodi a, nou pa bezwen goumen pou nou jwenn delivrans, nou pa bezwen goumen pou nou jwenn viktwa, paske Jezi deja ranpòte batay la. Tout peche nou yo, tout koupabilite nou yo, tout chenn nou yo, li kraze tout sou kwa a. Nou resevwa travay sa a ke Jezi te fin fè sou lakwa a pa lafwa. Mete verite sa a nan kè nou, Senyè. Mete li nan panse nou. Fè li transfòme lavi nou pou nou kapab viv tankou moun ki deja genyen batay lan, moun ki deja genyen laviktwa a. O non de Jezi, nou deklare nou lib, nou sove, nou ranpli ak gras, paske Jezi te di, tout fini. Nou priye w nan non presye Pitit ou Jezi Kris. Amèn, amèn.